Mwen se yon moun ki rezone. Mwen se yon moun ki rezone. Mwen se yon moun ki konn fè 1 plis 1, A plis B. Mwen pa kapab, m pa ka, m pa ta ka fè yon bagay konsa. Non. Pou m jete yon moun ki nan team mwen pou 2 zan, pou yon moun ki pa nan team mwen ditou. Ki pa gen anyen pou wè avè m. Yon moun ki pa gen anyen pou wè avè m. E pwiske nou rantre nan zen an, nou foure m nan zen an, Paske kounye a lè nou tout kanpe pou nou. Mezanmi leve nou gen zen toujou. Jounen an pral anpil leve nou gen twòp zen pou nou bay jodia. Nou wè m byen ok paske m vle pou nou wè m byen. Mwen pa ka fè live sa sou Facebook paske Facebook mwen bloke. Depi dènyèman lè nou konnen ke mwen te di ke mwen te pwale live lan, lè m te gen pou m te fè live sou Facebook lan, yo te bloke paj mwen depi lò, paj mwen bloke. Ok? So, mwen oblije fè l sou Instagram. So, mwen te envite tout fanatik mwen yo sou Facebook pou yo vin la. Mwen espere ke tout fanatik Facebook mwen yo la e ke y ap tande m. E ke yo gentan super branche. Si w se yon fanatik Blondedy ou se yon Blondedy haters, m ap mande w tanpri souple, fè yo konnen ke moun nan pa gen nèt. Sa vle di boy di moun nan pa gen nèt. Fè yo konnen ke mwen la, mwen sou Instagram, jan m te di ke m t ap fè live lan la. Jis avan ke mwen kòmanse, m ap raple nou ke le 9 avril, m ap nan lakou Bahamas, nan... Kòman kote sa rele ankò? J'ai oublié, j'ai oublié, j'ai oublié, j'ai oublié. De toute façon, m ap nan lakou Bahamas, ok? Le 9 avril. Ok? So, m ap tann tout moun Bahamas, pwogram nan te cancel, so nou, yo pral refè l. 9 avril, w ap gen Blondedy Ferdinand, w ap gen Jenny Queen. So, n ap tann tout moun. So, jis avan ke m kòmanse, m ap di tout fanatik Blondedy yo. Fanatik Abaco, Abaco Bahamas. Mèsi, mèsi Sky Couture. Sky Couture. Abaco Bahamas. N ap la le 9, Abaco Bahamas. Bien sûr. E m ap pote Blonde Light pou nou, pou moun ki bezwen Blonde Light yo, pou ti medam mwen yo. So, tout moun, youn di lòt, rete branche. Mini set la vann sèlman 100 dola pou moun Bahamas. So, m ap vini avèk mini set. So, mache a 100 dola nou pou nou ka pran mini set la. Ok. Si yon moun Bahamas tou ta bezwen achte, se 2000 dola pou 2000 dola. Gentan rele Mada Alan pou di l sa. Ok? E m ap salye baby mwen ki anba live la. Hi Di, hi my love. Ok guys. Live sa, mwen fè l pou fanatik Blondedy. Pou moun k ap sipòte Blondedy. Paske Blondedy pa gen fanatik menm jan avèk tout lòt moun. Blondedy gen yon fanatik fan base. Mwen gen yon fan base. E se fan base sa mwen bati l. Mwen kòmanse bati fan base sa depi a laj de 16 an. Depi nan I love you Anne. Ok? Se pa yon bagay ke mwen fè britsoukou. Se pa yon bagay ke mwen fè par aksidan. Se pa yon bagay ke m wè moun ap fè ke m vin fè tou. Mwen se youn nan atis m kapab di, apre T-Vice, Djakout, ki te gen fan base sa a lepòk, pa t gen moun ki te genyen l. Fan base sa vin vrèman popilè an 2014, lè tout bri te fèt sou nèt la, Blondedy nan tout news, Blondedy tout kote. Ok, so fan base sa te vin pran on lòt nesans. Kote ke nou te vin gon pakèt lòt moun avè l. Onètman, entènèt la pa t osi frajil ke jan ke li frajil jounen jodi a. So, petèt ke fan base sa, an 2014, pa t gen nesesite pou y ap fè sa m wè. On ane w p ap janm bliye Alain, yes. Pou m wè sa, pou m ap gade sa fanatik mwen ap fè nan jou sa yo la, nan ane sa yo la. Don't get me wrong, I am grateful. Mwen grateful pou chak batay ke nou pran pou mwen. Mwen grateful pou chak kout kouto nou voye pou mwen. M apresye sa. Men m jis rive nan yon moman, mwen santi ke nou pa grandi. Se kòmsi yon manman ki gon pitit, manman ap vyeyi epi pitit la rete jèn. Pitit la rete bebe, l pa janm grandi. Nou pa grandi. Nou pa grandi ditou. E jodi a mwen montre nou ke m konn fache. Paske yes, mwen konn fache. M pa panse ke nou konn sa, but mwen konn fache. Paske m toujou ap ri, paske m toujou ap souri, paske m toujou ap ban nou love, mwen pa panse ke nou pran feeling mwen o serye. Men mwen konn fache. Mwen konn fache, mwen konn kriye, mwen konn kontan. Jodi a mwen montre nou sa. E fache m nan, se pa jodi an ke m fache. Mwen montre nou ke m fache jodi a. Men se pa jodi an ke mwen fache. M ap fache depi dèzane. Jodi an, vè a ranvèse. Ok? Jodi an, vè a ranvèse. Jodi an, m pa kapab ankò. Jodi an, m pa kapab sipliye nou ankò. Otomatikman, jodi an, mwen fè yon kòmantè. Mwen di ke m pap janm gen netèz 2014 yo ankò, paske netèz de nos jours yo se yon pakèt netèz imoral. Mwen anpil nan nou fache. Nou serye? Nou serye? Nou fache paske mwen di nou imoral? La vérité blesse, mais la vérité reste et demeure. Verite blese, men verite ap rete verite. Gen anpil bagay ke n ap fè. Eskize m. Ki pa gen plas yo. Gen anpil bagay ke n ap fè ki pa gen rezon pou yo. Gen anpil bagay ke n ap di, nou pa gon rezon pou nou fè yo. Pa egzanp, youn nan bagay ke nou fè m te vrèman fache, ke m te vrèman pa t kontan, ke m te vrèman pa t sipòte, ki te vrèman enève m. Paske, antank atis, lè w pale sa k nan tèt ou, se de bagay. Se swa yo di w ou fè depresyon, oubyen yo di w ou se yon atis kokorat. Mwen m se yon atis kokorat menm paske dèfwa mwen di sa k nan tèt mwen an. Wi m se yon atis ki deprese menm paske dèfwa mwen menm mwen di sa k nan tèt mwen an. Resamman youn nan bagay ke nou fè, lè Fednaelle rantre a. Poukisa tout bagay sa yo te fèt? Poukisa? M pa wè poukisa non. M pa wè poukisa nou te fè tout vakam sa, tout ma, tout pale anpil sa yo, tout tenten sa. M pa, m ap chache rezon an m pa wè l. M ap chache rezon an m pa wè l. M t ap chache rezon ki fè nou te fè tout vakam sa. Blondedinetèz ap di Blondedinetèz betiz. E joure, tout kote ap poste. Ki moun nou fè parèt lèd lè nou fè sa? Ki sa l vin parèt? Li vin parèt fanatik Blondedy ap joure demwazèl la. Li vin parèt ke Blondedy aksepte l. Li vin parèt ke Blondedy dakò. Pa kont se youn nan bagay ki te enève m. Enève m, ban m tèt fè mal. Pou ki rezon? Pran foto demwazèl la, poste tout kote, di l betiz, sa k ap ba l lanmou, epi foto m sou pwofil nou. E se de fanatik Blondedy ke m konnen trè byen k ap fè l. Se pa moun ke m pa konnen. Pou ki rezon? Pou ki rezon? Exactly. It's Cassie baby. That was extremely sad. Sa te tris pou m ap gade. Ki rezon k te gen nan sa? Bagay sa te enève m. M t anvi pale. M t anvi di yon bagay. M ret sou silans mwen. Nou pa rann nou kont, lè n se fanatik yon moun, gen bagay lè nou fè l, otomatikman se moun nan k fè l. Lè pitit ou vòlè, se ou k vòlè. M pa konn si nou konn sa. Ou mèt fè je w chèch kote w pase y ap lonje dwèt sou ou, pitit gason nan nan prizon pou vòlè. Ou pa vòlè paske pitit ou vòlè, moun lonje dwèt sou yo, sou ou. Li fè m parèt lèd. Li fè m parèt fèb. Li fè m parèt egoyis. Anpil non ke yo ban mwen, se nou menm ki fè yo ban mwen l. Paske nou reprezante mwen menm. Nou reprezante mwen menm. Fanatik Blondedy reprezante Blondedy. Beyhive. M pa konn si nou sonje lè Beyoncé te sòti avèk mizik Limonad lan. Li te di, you better call Becky with the good hair. Fanatik Beyhive yo kòmanse atake moun. Chak moun yo wè ki konn pre Jay-Z, yo atake moun nan, yo di se Becky with the good hair. Gon yon dam ki rele Becky ki gon cooking show, yo fè dam nan threat sou lavi l, yo di y ap tiye dam nan, ou konprann? Yo di y ap fè dam nan yon pakèt bagay. Ki moun ki te parèt lèd? Pou la premyè fwa, m wè Beyoncé te oblije parèt pou l vin di non. Pou la premyè fwa, m wè Beyoncé te oblije fè yon statement pou l adrese fanatik. M pa t janm wè Beyoncé, m pa janm, depi m nan istwa m ap swiv Beyoncé, m pa janm wè Beyoncé vin adrese moun non. Jou sa, semèn sa, Beyoncé team te oblije release a statement. Tèlman Beyoncé te santi ke li lèd, menas ke yo t ap fè fi sa. Yo fè Rihanna menas. Yo fè tout moun menas pou mizik sa. Jis paske Beyoncé di, you better call Becky with the good hair. Fanatik yo kòmanse ap devine kiyès ki Becky with the good hair lan. Fòk yo jwenn ki moun ki Becky with the good hair lan. Nou se fanatik mwen. Nou reprezante m. Menm jan m reprezante nou an. So lè nou fè bagay lèd sa yo, li reprezante kiyès mwen ye. Li reprezante kiyès ekip lan ye. Li reprezante kiyès team nan ye. Nou son ekip, nou son team, nou son mouvman, e se nou k pi fò, pi gwo, pi gran, pi long, ki gen plis lajan sou tout rezo sosyo. Soti sou Twitter, pran TikTok, pran Instagram, pran YouTube, pran Facebook. Pa gon atis ayisyen ki ka gen platfòm Blondedy a. Paske tout atis ayisyen, tout se nan Blondedinators la fanatik yo sòti. Se fanatik mwen. Tout sòti nan Blondedinators la. Son rejyon nou ye. Nou son rejyon. Nou gen pouvwa. Nou fè bagay pèsonn lòt moun pa janm fè sou nèt la. Nou fè bagay pèsonn lòt moun pa t expect ke nou te ka fè sou nèt la. Nou kraze baryè pèsonn moun pa t atann. Nou pa nan nivo pou n ap fè ti bagay sa yo, ti mès sa yo. Nou pa grandi. Se sa k fè m fache a. M preche twòp. M pale avèk nou twòp. Mwen fè moral nou twòp. Mwen eseye twòp. Nou fè m fè twòp efò. Nou pa janm grandi. Nou pa janm konprann. Men sa ke m p ap kite nou fè m fè. M p ap kite nou di, fè moun di m engra. Mwen p ap kite nou fè moun di ke m engra. Paske mouvman sa k ap fèt lan la se yon mouvman ki gen mo engra dèyè l. Ban m di w yon bagay. Pa gen yon moun yo mete yon zam nan tèt li pou sipòte nou. Pa gen yon moun yo rale kouto sou li pou di l pou sipòte nou. M pral pale avèk nou klè. pale sa yo k ap fèt la se poutèt manbo Similòm, manbo Similòm, manbo Similòm. Ban m pale avèk nou klè. Aparaman, whatever sa k te fèt lan, m konprann sa k fèt la, gon moun ki fè on live, manbo Similòm te anba live lan, moun nan t ap joure, manbo Similòm t ap reponn anba live lan, e lè manbo Similòm desann, lòt dam nan monte li menm, li vin fè post pou l di manbo Similòm, m pral vin pale avè w, li monte l joure manbo Similòm, manbo Similòm monte l joure dam nan ankò. Nan kisa sa regade nou? Nan kisa sa regade nou? Nan kisa nou mete m la? Nan kisa nou mete m la? Èske sa te biznis nou? Èske sa te gade nou? Èske sa se biznis nou? Èske sa te gade nou? Nou foure kò nou nan tout zen. E otomatikman nou foure kò nou ladann. Man ladann. Epi nou rele sa lanmou. Nou rele sa atis mwen. Non. Non. Manbo Similòm ap goumen a yon lòt moun li pa biznis nou. Li pa biznis nou. Si nou ka mete ola, nou mete ola. Manbo Similòm nan ekip mwen. Li nan team mwen. Si yon timoun deyò ap fè kont avèk yon pitit ou. So, w ap met pitit ou a deyò, ou antre moun anndan an? Non. Menm si pitit ou a antò, ou p ap janm met pitit ou a deyò. Ou pa ka met pitit pa w deyò pou moun ki goumen, k ap goumen avè l. Ke se pitit ou a ki te chache l kont, ke se li menm ki te vin chache pitit ou an kont, ou pa ka mete pitit ou deyò pou moun nan. W ap rantre pitit ou lakay ou, w ap pase l de kout frèt, w ap di, fè respè w, rete nan wòl nou, rete nan wòl nou, fè respè nou. Epi w ap soti deyò, w ap di moun nan, tande non, sa k pase, sa pitit mwen fè, sa l tèl bagay, sa l tèl bagay. Men w p ap jete pitit ou. Ou wè mwen menm, mwen apresye tout moun ki goumen pou mwen. Paske pa gon moun ki oblije goumen pou pèsonn. Mwen respekte tout moun ki defann mwen. Mwen respekte tout moun ki pase figi yo nan tout tenten ki te kapab genyen sou entènèt lan pou yo kapab kore m, pou yo kore mouvman m nan. Paske mouvman m nan pa fasil. Mouvman m nan se yon mouvman tout moun toujou ap bat pou kraze. M bezwen tout moun ladan. M p ap jete sa k pa m pou m al ranmase yon lòt sou pretèks kèlkeswa sa ke li ta ye a. Aparaman nou fache paske zen ki pa t pou nou an nou rantre ladann nan. Nou kòmanse fè post, nou kòmanse tag manbo Similòm, nou kòmanse al anba live li ap di l betiz, n ap fè kòmantè, n ap fè post, n ap fè tout bagay sa yo. So li monte live, li di moun k ap poste m yo, langyèt manman nou, pa poste m. Moun k ap poste m yo, gyèt manman nou. M pa t ap poste l, m pa ofanse non. M pa t poste l, sa pa ka ofanse m. M pa t poste l, sa pa gade m. Mwen pa t poste l, sa pa nwi m. Mwen pa t poste l, sa pa rive sou mwen. Manbo Similòm te mèt antre nan manman moun k ap poste l jodi a rive jiska demen maten, sa pa ka deranje m paske m pa t poste l. Èske m te poste manbo Similòm? Non. So, si l di gyèt manman moun k ap poste l, nou pa ka annik pran l pou nou di se gyèt manman Netèz li di. Se paske Netèz t ap poste l. Se paske nou te rantre nan yon bagay ki pa gen rapò avèk nou. Nou rantre nan yon bagay, li ka antre nan manman moun jan l vle. Li ka joure manman moun jan l vle. Li ka di sa l vle. Li granmoun. Qui veut le respect se le procure. Èske l ka antre nan manman m? Non. Paske mwen m pa t poste l. So li mèt te di gyèt manman moun k ap poste l yo, sa pa gade m ki mele m. Poukisa sa ofanse nou osi? Poukisa sa nwi nou otan? Se paske nou t ap poste l. Si nou pa t ap poste l, nou pa t ap pran ofans. Si nou pa t ap poste l, sa pa t ap nwi nou. Sa pa t ap nwi nou. Mwen pa ka jete manbo Similòm pou yon moun, paske manbo Similòm nan team nou ap goumen pou nou, di moun vye pawòl pou nou, moun ap di l vye pawòl pou nou, li kanpe avè nou, li goumen pou li. Manbo Similòm fè live 55 fwa pa jou, nan 55 fwa pa jou a li pwomote Blonde Light tout tan l live la. Chak mo l fin di, li di w Blonde Light. Chak vye mo l vin di, li di Blonde Light. Chak sa l di Blonde Light. Si manbo Similòm nan kont a yon moun, si m pa ka di byen, m p ap di mal, m ap jis kanpe m gade menm jan a tout moun, si m ka griyen dan m griyen dan, si m ka fè yon opinyon anndan lakay mwen, m ap fè opinyon anndan lakay mwen. Men m pa ka pral jete yon moun ki fè prèske 2 zan edmi ap sipòte m, pou yon moun ki pa janm sipòte m nan vi l, jis paske m feel like m renmen moun sa. Non, m pa yon moun fou. Mwen pa yon moun fou, m se yon moun ki rezone. Mwen se yon moun ki rezone. Mwen se yon moun ki rezone. Mwen se yon moun ki konn fè 1 plis 1 a plis B. Mwen pa kapab, m pa ta ka fè yon bagay konsa. Non. Pou m jete yon moun ki nan team mwen pou 2 zan, pou yon moun ki pa nan team mwen ditou. Ki pa gen anyen pou wè avè m. Yon moun ki pa gen anyen pou wè avè m. E pwiske nou rantre nan zen an, nou foure m nan zen an, paske kounye a lè nou tout kanpe pou nou kòmsi ba yon moun tò erè nou fè yo, m oblije mwen menm, m kanpe avè sa k pi fèb la. Ban m di nou yon bagay. Pè Jojo se pwomotè m. Chantal Chéry se afè m. Shell Sankan se zafè m. Manbo Similòm se pa m. Drama Girls se mwen. Priz Tabak se mwen. Foulay se mwen. Blondedineteuse se san m, se souf mwen, se l'air ke m ap respire a. M p ap jete Blondedineteuse pou Manbo Similòm, m p ap jete Manbo Similòm pou Blondedineteuse, m p ap jete Drama pou Sankan, m p ap jete Sankan pou Drama, m p ap jete Priz Tabak pou Mesye Priz Tabak, m p ap jete Foulay pou Priz Tabak, m p ap jete Priz Tabak pou Foulay. Mwen p ap jete pèsòn pou pèsòn. Paske tout moun la pou voye mwen monte. Tout moun la pou sipòte m. Tout moun la pou konprann mwen. Tout moun la pou byennèt mwen. Tout moun la pou ban m love. Tout moun la pou satisfè biznis mwen. E tout moun sa yo kontribye nan siksè m. So m pa ka jete youn pou lòt. Ton Pav, yes, m pa ka jete Ton Pav pou Mesye Priz Tabak. A pa gon Mesye Priz Tabak ki fèk vin sou nèt la? M pa ka jete Ton Epav paske Mesye Priz Tabak fèk vini. Ki dwa m? Ou pa wè lè nou anvayi Chantal? M kanpe. Lè nou anvayi Pè Jojo, mwen kanpe. Lè nou anvayi Shell Sankan, mwen kanpe. Se devwa m sa antanke yon lidè. Yon lidè pa ka kanpe pou sa ke ou menm ou kwè. Yon lidè sipoze kanpe pou sa ki reyèl la. Pou sa ki vrè a. Jis paske m pa kanpe pou sa ki nan avantaj ou an, pa vle di se pa sa ki dwe fèt. Yon lidè pa kanpe pou yon koz. Yon lidè kanpe pou yon nasyon. Yon lidè kanpe pou yon pèp. Paske se pèp ki pase koz. Jis paske yon bagay pa nan avantaj ou, sa pa vle di ke se li menm ki bon. Kòman w t ap santi w si yon moun ta ap desann ou sou nèt la, soti pou pase yon lòt moun sou tèt ou epi m kanpe konsa m ap gade m kite l fè l? Jis paske se pa ou ki nan nesesite a, jis paske se pa ou menm ki nan sitiyasyon an, sa pa vle di ke pou m pa aji menm jan an. Paske tout moun se pa m yo ye. Tout moun se fanatik mwen yo ye. Tout moun se mwen ke yo swiv. Respect should come first. Respè yon moun kòmanse kote pa lòt la fini an, pa moun nan fini kote pa lòt la kòmanse a. Ou pa ka mande respè si w pa bay respè. M wè anpil moun ap pale oh respect, respect, what respect? Kisa ki respè pou nou? Respè se respekte m m ap respekte w.